Okay. All right, we are live. Welcome, welcome, welcome back, everybody. Happy October, happy Wednesday. This is finally another Bèl session. We haven't had one in a little while, possibly in about 2 months, as we were going through a little with the program and trying to make things virtual with the program as far as the 2021 fellows, but really exciting topic and a very timely topic in this day and age that we're in, as we are moving more digital at a faster and faster pace every single day, every week, every month. You are digitally. This is your mechanical. My name is Ronald, and since the last time, it's become Dr. Ronald Setu, and I am the co-founder of the Bell Initiative. And today we have a very special topic, and I have two gentlemen with me that are no strangers, of course, if you've been following us and you know the Bell Initiative. Dr. Edwin Magloire, who is the co-founder, or the founder, I'm sorry, of Brand Peel, and a 2019 fellow. And then we also have Joseph Kendi Jules, who is a 2019 fellow as well. He is the founder of Agrigu. I should say co-founder, because there's more than one of you, co-founder of Agrigu. Welcome, guys, and welcome to everybody. How are you today? And I'm speaking Hello. to you, Edwin and Kendi. Hello, Ronald. You guys are like, Hello. you're Hello, everybody. How are you all today? Can you hear me? Yeah, we can hear you clearly. We can hear you now. Great, yeah. Hello, everybody. Hello, Ronald. Hello, Edwin. Very happy to be with you today for this very, very interesting conversation about a very interesting topic. I'm very well, and I hope that we will have a very, very good time together and with all the attendees. As we always do. So hello, everybody. Thanks you again, Ronald, for the invitation. As you said, this topic is very interesting. Thank you, Kendi, for accepting to do this talk with us. And thank you all on Facebook watching. Thank you all in the Zoom for attending. We hope we're going to have a nice conversation. And as for myself, I feel amazing. This is one of those months where all the things come together. And I feel like sometimes it's a matter of attitude. If we can have the positive attitude, the celebratory attitude, for example, of Dessalines, instead of, you know, asking like about bad things that happened and et cetera. So sometimes it's attitude. So I decide today that I'm doing fine and we're going to do something great today. Sir Ron. Did we lose Ronald? Maybe now Jacmel's internet is better than here. Atlanta's. Ronald, is Haiti's internet better than the US? I'm here. Can you hear me? Now, yes. Okay. I don't know. Maybe it is. Something happened. We had a glitch with, you know, telepathically switching internet signals. So yeah, for those of you, of course, we've been saying, we're talking about the topic and I haven't said it, but the topic is surrounding e-commerce and branding and how this can really be an opportunity for the Haitian economy. What are the opportunities and how can Haiti benefit from e-commerce? And even when we're inside of that e-commerce space, what does branding look like and how does that play a role into all of that? And that's something that, again, like I said, it's timely because as we're moving into this new age, it's not really new, but it's more so expanding at a faster rate because of the pandemic. And now people are seeing the benefit of doing things digitally, and not just moving products, but also services as well, where people are being able to work remotely, people are being able to sell. Right now in the US, we have a shortage of coins and dollars that are circulating. So because the pandemic, people have not been going out and spending money. So stores now are turning down cash because they don't have enough coins to give change, because people have been doing what? Buying on Amazon and buying on Etsy or wherever. And they've been buying everything online and having it delivered to them. So now there's a shortage of physical money that's actually being circulated in the US. Crazy problem to have. I never thought I'd see it, but it's actually happening right now. We also have a second problem, which is people are quitting jobs in a record number. People don't want to work anymore, especially when it comes to the lower wages and the lower paying jobs, especially fast food restaurants. They are quitting, we're in the millions at this point, because they're finding ways to work remotely, sell products online, do different things, freelance jobs, and able to make just as much money by having a laptop, internet, and a phone, and they're able to make probably just as much money. So now you have a lot of these fast food restaurants, Amazon, and some of these warehouse jobs that are literally paying people in ways that has never been paid before. And for those positions which is low skilled labor, they're paying them like $15 to $18 an hour now, which for that rate, for that kind of job, was not very normal. But it's because people are finding much better ways and convenient ways to make more money and live life. And that is through the way we're doing it right now, in front of a laptop with some internet and a phone. So let's jump right into the topic again with e-commerce. That's something that has been, we've had the discussion already, guys, and this is something that we still have to dive in a little deeper on personally. But for the guests that's here and for the people out there watching us on Facebook, I want to continue the conversation that we actually had between us three at an earlier time. And one of the first questions that I'm going to ask you guys that I want you to answer for the audience is, you know, how is e-commerce playing a role or impacting Haiti's economy currently right now? How do you see that impacting, and how do you see, if it's not impacting in a major way, what are some of the ways that you see playing a role in Haiti's future as far as that e-commerce space? Kendi, I will let you go first, but just set in a few rules. From now on, the conversation switches to Creole. Jis pou piblik lan ka konprann mye konvèsasyon an, paske de tout fason, retonbe yo, se sou ekonomi Ayiti an ke n ap eseye fè yo. Donk, n ap pale an kreyòl apati de kounye a, men natirèlman, si yon moun gen yon kesyon nan odyans lan, nan piblik lan, li ka toujou swa voye l sou Facebook, si se sou Facebook l ap gade, li ka, si l nan anndan Zoom nan, li ka ekri l nan chat lan, etsetera. Thank you, Edwin. Thank you. Mèsi anpil. Yeah, Wano, you're gonna speak some Creole, man. I know, that's good, man. I have to practice anyway, right? Yeah. So you want me to repeat that in Creole? Yeah, go ahead. So, pou moun yo ki, m ap repete sa an kreyòl. So, forgive my Kringlish, I speak hood Creole, man. So, kesyon, premye kesyon mwen te mande tout, mande Edwin avèk Kendi, se kòman yo wè e-commerce ap jwe yon wòl nan Ayiti, especially, you know, pou economy nan Ayiti. Kòman yo wè bay sa, this digital space ap chanje kòman moun ap fè business nan Ayiti? Yeah. E-commerce poko nan yon nivo kote li fè gwo enpak sou fason ekonomi ap mache an Ayiti. Paske, jisteman, gen kèk baryè, kèk difikilte. Pa egzanp, pwoblèm mwayen pèman, se youn nan gwo pwoblèm tout moun ki tante lanse nan e-commerce yo fè fas, e mwayen pèman yo. Answit, gen pwoblèm adrès lan, e byen si, ensekirite a, paske li difisil pou yon moun fè yon konpayi konfyans kounye a, nan jou sa yo n ap viv la, pou yon konpayi ke li pa konnen deja, pou l fè l konfyans, pou konpayi sa vin livre l yon pwodui lakay li, nan adrès li. Donk, akoz de tout kontrent sa yo, e-commerce poko ap enpakte ekonomi nou an anpil menm jan nan pwen ke l ap enpakte ekonomi rès mond lan. Men kanmenm, m panse ke nou gen anpil pou nou tire de e-commerce e nou pa dwe kite tren an ale kite nou. M panse se youn nan bagay nou pral gen pou nou pale plis sou li nan swit echanj yo, men selon mwen, e-commerce poko vrèman ap enpakte ekonomi ayisyèn nan, nan pwen ke li ap fè sa nan gwo ekonomi yo. Ya, e si m ka ajoute yon bagay, san konte nivo de savvy, like, technical savviness, kòmsi nivo ke moun yo abitye avèk itilize teknoloji, kit se, menm si se te yon smartphone, menm si se te yon laptop, menm si se te yon òdinatè, etc., li pa osi elve ke sa. Wi, au fur et à mesure, gen plis moun ki vin ka itilize yon smartphone, gen plis moun, men fò n pa bliye ke aksè a se plis a rezo sosyo, moun nan konn WhatsApp, moun nan konn Facebook, moun nan konn Instagram, petèt de nos jours li konn TikTok, men sa pa nesesèman vle di ke li se yon moun ki ka itilize yon òdinatè a jan l ta sipoze itilize l lan pou pèmèt ke li run yon business avèk li, si se pa t menm konpayi sa yo ankò, pa egzanp Facebook oubyen WhatsApp ki mete opòtinite pou w kreye pwòp shop ou, katalòg ou, etc., WhatsApp Business, etc. Si se pa konpayi sa yo ki te vilgarize, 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 vilgarize afè marketplace lan, moun nan pa nesesèman konnen. E menm la ankò, li fasil pou set it up, li fasil pou kreye yon store sou Facebook, li fasil pou kreye yon store sou WhatsApp, men sa pa nesesèman vle di ke fason w ap jere l lan, ou konprann li. Sa pa vle di ou konprann vrèman c'est quoi le mécanisme de vente en ligne nan. Donk, nivo edikasyon an, ke w vle l, ke w pa vle l, li konte sou sa. Lòt bagay, se aksè. Moun nan gen dwa gen yon smartphone, men konbyen kòb nou peye pou yon megabyte an Ayiti? Ayiti se kot, se zòn ki peye plis kòb pou yon gigabyte nan entènèt, nan tout zòn ke nou ye a, se lakay nou li pi chè. Donk se difisil, e menm la ankò, fò n ka fè diferans ant yon moun ki ka gen yon entènèt ilimite pou tout mwa a, ok, li mete entènèt sa sou tout device li, laptop li, telefòn li, etc. Konparativman avèk yon moun ki, wi, li gen yon smartphone, men se yon plan 9 goud li genyen sou li. Ok, donk ki diferan kòmsi an tèm de, wi, moun nan gen yon smartphone tou, wi, moun nan gen aksè a entènèt, men èske l ka fè egzakteman menm bagay ke ou ka fè ki nesesè, ki, pou fè e-commerce, fòk ou konekte 24 sou 24, right? Lòt aspè ankò ke m ta renmen touche, se le fè ke nou konn ki pwoblèm Ayiti, pwoblèm ekonomik Ayiti, paske si n ap pale de ekonomi Ayiti, se ke nou pa ekspòte e ke nou enpòte tout bagay, right? Twa ka bagay, it's actually kat ka. Kat ka bagay ke n ap itilize yo, se de choz enpòte yo ye. Kounye a, se kòman ou pral itilize e-commerce lan. Èske se menm sistèm ki te egziste deja, ke ou jis ap pèpetye, sètadi, wi, kounye a ou an vant an liy, ou ap itilize le digital, men kisa ou fè? Ou achte lòt bò, ou vin revann isit, ou achte tout kalite bagay, kilòt, savon, pat, etc. Se de choz ke kanmenm ki enpòte, e ke kounye a, ok, w ap vann yo an liy. Nan ka sa, wi, ou menm ou vin gen plis aksè, paske ou pa t gen yon aktivite, ou vin gen yon aktivite, men èske enpak la retounen sou ekonomi Ayiti an? Non. Paske se menm pwoblèm ke n te genyen an ke w ap pèpetye. Donk, se pa jis vann an liy, men èske nou pa ta sipoze gen yon, la, se yon konvèsasyon, byen si, èske nou pa ta sipoze gen yon politik, menm jan nou ta, peyi a an jeneral ta sipoze gen yon politik dekspòtasyon, men èske nou pa ta sipoze gen yon politik dekspòtasyon dijital tou? And la, li ta sipoze gen pwodui ladan l, men li ta sipoze gen sèvis tou. Paske anpil moun panse pou ekspòte, se jis des objets physiques, yon bagay tanjib, se manje, se et cetera. Men ou ka ekspòte yon sèvis tou. Ou konn tradui, ou ka tradui pou yon moun ki an Ostrali, ok? Ou konn pale lang, ou ka entèprete, ou konn fè design, ou konn fè logo, et cetera. Sa se de, ou konn, ou se yon jestyonè, ou ka tounen yon asistant virtuel. Donk, se plizyè bagay ke w ka ekspòte tou, ki ap bring in dollars, ki ap rantre dola oubyen fran, depandaman de èske se Ewòp la ou vize, nan peyi an. Donk, tout sa ladann tou, se pa senpleman an m pral vann de twa ti bagay sou marketplace Facebook lan. Ok, so Edwin, ou te pale de, you said something that I thought was very important when it comes to e-commerce. Lè n ap pale de, you know, the aspect of exporting, ekspòte. Èske ou wè e-commerce leve teren la pou Ayiti sou mache entènasyonal la? Bon, se e-commerce, kòm m ta di w sa la, se yon zouti, dijital lan se yon zouti. Nou gen aksè a entènèt, nou gen aksè a platfòm yo, oubyen nou bati pwòp sit web nou, it's fine. À la fin de la journée, tout sa yo se de zouti. Kounye a, kòman ou itilize l? Ou ka itilize l yon jan ke wi, li ogmante nivo nou, paske li ogmante vizibilite nou, li ogmante, plis moun ap gade kisa nou gen pou nou ofri. Men an menm tan, ou gen dwa itilize l mal, ou gen dwa chwazi pi pwodui yo pou mete. Oubyen ou gen dwa chwazi itilize l kòm yon anak ou met de pwodui ki pa egziste vrèman. So, gen plizyè fason ke w ka itilize l ki, olye li ogmante valè nou sou mache entènasyonal la, li diminye l paske moun nan jis vin di ke, ah, e pa ayisyen, depi li wè se yon pwodui ayisyen, paske l pa janm fè yon eksperyans pozitif. A chak fwa ke l eseye kòmande yon, e sa valab pou, se pa entènasyonal sèlman, sa valab pou lokal tou, paske e-commerce pa nesesèman egal ekspòtasyon. Nou ka vann an liy, nou ka vann de sèvis an liy a piblik ki lokal la. Donk, moun nan, si l pa janm fè yon eksperyans pozitif nan vann an liy, ke se sou WhatsApp, ke se sou Facebook, ke se sou pwòp sit web nou, l ap toujou di ke, ah, you know what, ban m deplase, ban m al nan store ke m rekonèt lan, m konn pwopriyetè li an, etsetera, paske se moun sa yo ki toujou ban m sèvis. So, li p ap fè dijital lan konfyans. E sa ankò pi entènasyonalman. Paske moun nan k ap achte entènasyonalman, li gen yon lòt mindset. Li pè pou n pa, pou kat de kredi. Se pa nesesèman ou menm non ke l gen yon pwoblèm avè l. Li gen yon pwoblèm a sistèm nan. Li konnen l ap achte an Ayiti, li pè pou l pa pèdi enfòmasyon kat de kredi l, ke nou pa pirate kont Facebook li, etsetera, paske gen arnaqueur de par le monde k ap fè jan de travay sa yo. E chak jou nou resevwa yon bèl ti mesaj koken, nou panse petèt ke se bèl nou bèl, men se yon moun k ap eseye pran paj Instagram nou, etsetera. Donk, sa depan, se yon zouti. Li mete, li kreye yon sòt de, li aplani tout posiblite yo, paske moun k ap vann Ostrali an, ou ka vann menm kote avè l, moun k ap vann Ozetazini an, ou ka vann menm kote avè l, men kòman ou pral itilize l ki pral mete moun yo an konfyans, ki pwodui ou pral mete sou li de kalite, ki klè, ki respekte lè nòm, ki respekte lè estanda, e se la ke branding nan antre an liy de kont, ki pral vin kreye konfyans sa ke yes, m t achte yon pwodui ayisyen ki sòti de Ayiti, yo livre m ni, li te yon pwodui de kalite, e sa pouse m a fè eksperyans lan ankò. Yeah. E m dakò avèk Edwin, m dakò avèk Edwin lè Edwin di ke e-commerce lan oubyen teknoloji an, dijital lan, li se jis yon zouti. E pou nou menm ki gen de pwodui an Ayiti e ki ta swete itilize e-commerce kòm zouti, m wè l nan yon sans tankou nan moun ki konn jwe echèk, se tankou zouti ki rele e-commerce lan, li ba w aksè pou w rive sou echikiye a. E kòmsi pyès ou yo rive sou echikiye a, ou rive al rankontre konpetitè yo. Donk, ou jwenn chans pou w al pwouve w fas a konpetitè yo. Donk, ou atenn mache a. Ou rive sou mache a. Men kounye a, se pral tout estrateji, tout sa ki distenge pwodui w yo de lòt yo, tout sa pwodui w, tout sa w gen pou ofri an tèm de valè ki pral fè ke ou pwofite de opòtinite sa pou w rive sou echikiye a. Donk, se jis zouti an ki pèmèt ou rive nan konpetisyon an, men kounye a kòman ou pral abòde konpetisyon an? Paske rive an pa sifi. So, that makes me think of another question. Èske, for right now, èske ou wè, you know, Ayiti gen yon estrikti pou moun reyisi nan e-commerce space la? Or is it something that, you know, still has, you know, when it comes for, for example, you know, the bank system, bagay yo konsa, can somebody successfully navigate e-commerce in Haiti? If we stay local, si yo rete nan peyi a. Bon, Kenzie te deja mansyone sa, de pa sèlman aksè a metòd de peman yo, ki sipè konplike. Li trè difisil pou resevwa peman e lokal e entènasyonal. Bon, m p ap site non okenn konpayi ki aparaman sou lè pwojèktè sètansi, ke piblik la ap eseye leve dèyè l, men ofèt li deside l p ap fè anyen vrèman. Li pratikman di kliyan yo degaje nou. M p ap site okenn non, men sistèm ke nou genyen an plas yo, yo pa pwopis vrèman, li pa pèmèt vrèman ke antreprenè lan, vandè lan, komèsan benefisye de aspè sa. Ok, paske li pa, e se pou sa nou vin retounen, like, se yon 360, nou vin retounen nan konsèp dekosistèm nan. Èske mwen menm pou kont mwen m ka siviv? Èske mwen menm pou kont mwen mwen ka thrive, mwen ka ap plane dan lèzè tèlman vant mwen wo, si m pa gen yon patenè finansye ki pèmèt ke lè kliyan an anvi peye m, li ka peye m fasilman, rapidman. Donk, paske nou pa gen jan daksè sa yo, paske dijital lan vrèman, wi, w ap tande ke gen tèl aplikasyon ki fèk sòti, k ap fè, k ap, eksetera, gen tèl lòt aplikasyon, men se de bebe, se de, se ka di se de eksperyans ki an eprouvèt, se bagay kòmsi ki pral pran tan pou yo grandi, se de bagay ki pral pran yon pakèt tès, yon pakèt erè avan ke yo pofine yo pou yo reyisi bay de rezilta eskonte. Donk sa vin fè ke alafen, ou pi andikape ke sa. Sa vin fè ke ou pa ka digital fully vrèman. M ap ba w yon egzanp senp, m gen yon kliyan. Kliyan an gen yon sit wèb, li resevwa tout kalite peman, tout bagay, li resevwa PayPal, li resevwa kat de kredi, li resevwa Venmo, Cash App, Zelle, tout kalite ou ka al sou sit wèb lan ou achte. N'empêche que kliyan ayisyen an ap fin al sou sit lan, li fin ajoute objè an sou cart lan, epi lè l pral check out, l ap WhatsApp kliyan an, pou l di kliyan an, men sa m achte a, men sa m vle an, kote pou m voye kòb la. Donk, se pou m di w ke nou vin oblije ap itilize yon sèvis ibrid, kote nou pa ka al 100% dijital. Alò ke se 100% dijital lan ki ba w otomizasyon an, ou pa bezwen la, ou pa bezwen enkli nan pwosesis de vant lan vrèman. Moun nan al sou sit wèb lan, chwazi check out, boom, ou jis resevwa yon notifikasyon ki di w, ah, gon moun ki plase yon order, fò w fulfill li. Men nou poko ka rive nan nivo sa, malerezman. Ok, makes sense. So, sounds like pou kliyan sa ou genyen, li t ap fè sans pou anpil moun pou fè, si yo te gen anpil kliyan ki te entènasyonal, right? Paske, you know, they could receive the money very quickly or yo pa bezwen, they don't have to worry about tout pwoblèm yo genyen la nan peyi a kote it's not really developed at this point. So, lè ou panse de konpayi konsa, Creole Essence, Caribbrew, Askanya, sa ou panse de konpayi sa yo? Paske yo travay nan Ayiti, yo ap fè bagay nan Ayiti, yo itilize, you know, website, they do a lot of things digitally, they do a lot of e-commerce. Sa ou panse de kòman yo ap fè business nan Ayiti? Kenji, you want to go first? Yeah. M panse se, èske nou tande m byen? Paske mwen Super bien. Entènèt lan bese. Oh, great. Yeah, m panse konpayi sa yo, yo ap eksplwate pafètman opòtinite ke e-commerce lan ba yo. Yo gen de pwodui ayisyen nan men yo, de pwodui ayisyen, e yo gen yon mache nan kominote entènasyonal la, yo gen yon mache sitou nan dyaspora. Yo vrèman byen itilize zouti teknoloji an ofri yo, yo vrèman byen itilize yo pou yo fè pon ant sa ke yo gen nan men yo ki isit, ke yo sòti isit avèk li, avèk moun sa yo ki deja pare ap tann pwodui sa yo. E m panse Creole Essence fè l, e Askanya, epi lòt egzanp ou te bay yo, yo fè li. M panse tout antreprenè ki gen yon pwodui, ki deja gen yon demann nan dyaspora, yo deja genyen, m panse yo deja gen yon minimòm pou ke yo pwofite de zouti teknolojik yo, paske zouti an pral jis konekte yo avèk yon mache ke yo genyen deja. E m panse se sa ke Caribou oubyen Askanya oubyen Creole Essence ap pwofite. E m panse modèl moun sa yo genyen yo, yo vrèman enpòtan pou ekonomi an, paske kanmenm yo patisipe nan ogmante ekspòtasyon. E le pli souvan, se de moun ki pa, se pa yo menm ki fè tout etap nan chèn de valè lan. Donk yo gen de patnè ki kanmenm fè kòb avèk yo lòske y ap ekspòte pwodui yo. Men, m ap met yon bemòl sou sa tou. Men moun sa yo, yo dwe toujou fè an sòt ke yo toujou enplike patnè yo yon maksimòm, ke yo entegre patnè yo nan chèn nan, e pou ke patnè yo pa vin nan yon relasyon d'exploitation tou. Kòmsi fòk patnè yo, yo ap pwofite de sa m ap di an. Antrepriz lan, ke l te Askania, ke l te Caribou, yo pwofite de teknoloji pou ke yo atenn kliyantèl yo, men fòk sa ke y ap fè an, fòk modèl sa yo ke yo genyen an, patnè sa ke yo genyen ki nan dènye limit peyi a, ki nan seksyon kominal yo k ap pwodui matyè premyè lan, fòk patnè sa yo, se pa eksplwate ke yo eksplwate yo, fòk patnè sa yo menm yo pwofite tou de modèl la. Ok, good point, good point. Yeah. Mwen, sa m ta vle di sou aspè sa, se, pa egzanp, ann pran Creole Essence, ki se yon mank k ap vann lwil maskriti. Lwil maskriti ayisyen. Right? M renmen travay ke yo fè an pou la simple et bonne raison ke de, m t ap pale talè a de si ou just ap vann li online, but o final, moun nan gon movèz eksperyans, l ap jis pa fè okenn vant an liy ki an rapò avèk Ayisyen konfyans danble. Men Creole Essence, m panse se yon egzanp ki jisteman byen itilize l, ki vin an menm tan, paske li byen itilize l lan, li vin ouvè yon pòt. Li vin ouvè yon pòt, paske kounye a tout moun kòmanse, wait, èske lwil maskriti ayisyen an gon bagay espesyal ladan l ki diferan de lòt lwil maskriti yo, eksetera. E li vann sa. So kounye a moun yo kòmanse konprann ke gon bagay espesyal about Haitian lwil maskriti. Now, èske sa vle di kounye a, ok, tout moun k ap vann lwil maskriti an Ayiti mèt fè kounye a pou yo vann? Pa nesesèman, paske, of course, it's not just branding, it's not just marketing, it's not just gen yon bèl website, etc. So, se tout konpozant ki nan yon biznis sipoze mete ansanm pou yo kreye yon tou k ap fonksyone. Men m panse ke sou aspè branding, etc., yo vrèman fon, sitou eksperyans customer, service à la clientèle, m panse ke yo fon travay ekstraòdinè ki vin fè ke yo vin yon non ke w pa ka pa site nan lè w ap pale de pwodui ayisyen. Men gen yon lòt pwodui flagship ayisyen ke m dekouvri resaman, e lè m di resaman, sa vle di kèlke zane, ki se LS Cream, ki vann yon kremas ayisyen ke kòmsi mak sa ekstraòdinè, an fèt, se plis Kanada ke Ozetazini. Mak sa ekstraòdinè. When you go on their social media, you're like, se pa gen anyen vrèman, yo pa gen anyen a anvye a okenn lòt gwo mak beverage Ozetazini. Men sa ki ap remete m sou an pis sa m te anvi di avan, lè w pral rantre sou yon mache, ou pa jis di, hey, mwen se tèl moun, mwen gen tèl pwodui, epi ou panse ke moun nan pral achte. Gon adaptasyon ki sipoze fèt kanmenm. Pwodui ke w ap vann nan, li ka mache lokalman, li pa janm mache Ozetazini. And vice versa. Ou gen dwa jwenn yon pwodui ki pa janm mache Ayiti, epi li mache Ozetazini. Men ou pa ka kite sa au hasard. And m panse ke moun ki fè eksperyans nan dropshipping yo, eksperyans negatif nan dropshipping yo, ka bay temwanyaj de sa. Fòk nou konn ki pwodui ke moun nan vle achte pou nou mete yo a dispozisyon yo pou nou vann li. Ok, donk se pati sa yo ki enpòtan nan aspè e-commerce lan. Paske zouti an, se menm jan ak rezo sosyo. Rezo sosyo se yon zouti. Se sa w pral fè avè l lan k ap di èske w gen siksè ou pa. Prezans ou an liy nan pa sifi. Èske ou gen yon estrateji? Èske ou gen yon mwayen ki pou pèmèt ke moun k ap swiv ou yo vin fini pa achte nan men w? Donk tout sa sipè enpòtan. E la, se menm bagay ki vin rive pou aspè e-commerce lan tou. Se jis yon zouti. Ke ou kreye yon platfòm de vente en ligne, ça ne veut rien dire. Ke ou al sou yon lòt platfòm ki te egziste deja, ou kreye yon kont, ou ap vann sou Etsy kounye a, ou ap vann sou Amazon, ça ne veut rien dire. Men pou kiyès w ap vann? Kiyès ki pral achte nan men w? Poukisa y ap chwazi pwodui pa w lan olye de 150 milya de lòt pwodui ki nan menm kategori avè w lan? Donk se sa fò w travay li depi dabò. E lè Kendy pale de echèk lan, m jennen paske strategy is brain pills thing. Ok, so so lè Kendy di sa kè m ouvè paske se egzakteman sa. Pyès ou ki rive sou echikye an, ou pa pral enpwovize avè l. Fòk ou te deja gen yon plan ki te, ou te gentan konnen chak piyon yo, men ki sa yo ka fè, men kòman yo ka fè l. Donk fò w deja gen yon estrateji lè w pral mete w an liy. Lè w pral, ou pa just rete konsa w deside w pral ekspòte, epi sa w pral ekspòte a se egzakteman sa w ap vann sou mache lokal la. E yon lòt egzanp ke m renmen pran, se Digicel, ki w ap wè ke li gen yon jan li market nan lòt peyi yo, li gen yon jan li market an Ayiti. Dayè se pou sa ke w ap wè ke gen diferan tip, menm sou Instagram, w ap wè gen yon Digicel Jamaïque, gen yon Digicel ceci, et cetera. Menm choz pou Coca-Cola, Coca-Cola gen yon Coca-Cola savè kafe. Li gen lòt kote tou, men w ap wè ke kote l genyen l yo, se de kote ke li konnen pètinaman ke gon mache ki renmen savè kafe a. Li konnen Ayisyen renmen kafe a mò, so yo vin a yon savè kafe pou nou espesifikman. Donk, se pa pwodui pa w lan, fò w ka adapte pwodui w lan a mache a, se pou moun nan. Ou pa ka santre sur le produit, tu dois être centré sur le client. Se sa m te anvi ajoute. Good, good. You actually answered the question I was gonna ask next, but I'm gonna throw a spin on it. So, nou konnen deja gen anpil entrepreneur ki vle, you know, lè y ap vann pwodui yo, they wanna go international, right? Mwen rankontre anpil entrepreneur, the first thing that they wanna do is yo di yo ka vann bagay yo nan US la, paske the diaspora is gonna love it, right? Se yon bagay ayisyen, pwodui ayisyen, moun yo nan diaspora ap renmen l. Men, even when we do all of that, si nou fè market research, it sounds like that's what we have to do, one of the things we have to do. N ap bezwen fè, you know, we have to make sure the branding is right. Men, in the case of, pou egzanp, lè w ap pale de Creole Essence, right? Si ou gen yon pwodui, something that's not really, kòman m vle di sa, very commercial in the US, right? Pou egzanp, everybody didn't know about Haitian castor oil in the US until Creole Essence started making it big. So, si, kòman m vle di, I don't know how to say the frontier, I'm the first person, se premye moun la, or konpayi a ki ap prezante pwodui sa. How do I know I'm doing that right? Is it the branding? How do I present, you know, Haitian ginger to people in the US? How do I present Dous Makos to people in the US? How do I know it's gonna succeed? I guess that's what I'm asking. If I'm the first, there's nobody that... Sa se yon gwo kesyon w poze m la. Men repons lan chè, man. Fò m bay repons lan live. That's what we do, though. Gon bagay ki rele stratégie de marque. Gen, o final, tout kominikasyon ke w pral fè, tout marketing ke w pral fè, se de bagay li ye. La stratégie epi l'exécution. Tout sa w wè, tout sa w ka wè, logo a, koulè a, reklam nan, mizik lan ke w chwazi an, non pwodui ke w chwazi an, anbalaj ke w chwazi an, tout sa se de l'exécution. Se pa yon bagay ki rete konsa ki ex nihilo, gon moun ki te deside l ap mete yon, l ap itilize koulè mawon, gon moun ki te itilize l ap ekri tèks lan an fransè e an espanyòl, gon moun ki te di non se an anglè sèlman, an dòt tèm, se de desizyon estratejik yo sipoze ye. Estrateji an vin avan egzekisyon an. Brand Pill fokis jisteman sou stratégie de marque lan. Kisa ki stratégie de marque lan? Se defini ou defini men kiyès mwen ye. Ok? Ou fon ti kite l la, ou deside men kiyès m ap vize. Men pou kiyès m pral kreye valè ke m pral kreye a. Ou defini l danble. And trust me, it's not, li pa tout moun. Paske lè w vize tout moun, ou pa vize pèsonn. Ni li pa de 13 ans à 65 ans. Sa twò laj. Li sipoze yon grenn laj, yon grenn, se sa, se pou sa yo rele l yon segman kliyan. Ou chwazi segman kliyan. Yon segman kliyan se yon pakèt moun, li ka milyon de moun, men ki gen egzakteman menm karakteristik. Yo renmen menm bagay. Yo gen egzakteman menm rantre lè yo touche. Donk, yo gen menm pousantaj de bidjè ke yo ka bay a pwodui ke w genyen an, pa egzanp. Yo reflechi menm jan, yo tande menm stil mizik, yo, et cetera. Donk, sa se yon segman kliyantèl. Oubyen yo rete menm kote. Gen plizyè fason ke w ka segmante kliyantèl ou. Gen fason jewografik lan, sètadi kote yo rete. Moun ki rete Boston, ou gen dwa vize moun ki rete Boston, et cetera. Men konsa tou, ou gen dwa vize moun ki ap travay, ke yo gen yon revni de omwen 35 000 dola chak mwa, et cetera, chak ane, et cetera. Donk, gen plizyè fason ou ka segmante kliyan, men fò w defini sa alavans. Fò w defini l. E se paske kounye a ou konn kòman moun nan reflechi, ou konn ki pwoblèm ke moun nan ap fè fas ak li, ke ou deside w ap vini avèk yon solisyon. Men, sa k vin fasilite marketing nan, sa k vin fasilite le fè ke moun nan ap achte nan men w, se paske ou tèlman konn ki pwoblèm ke l te genyen, ke chak lè w ap kominike, ou mete pwoblèm nan alavans. Ou di, pa egzanp, ou gen dwa di, ou bouke boule manje yo, paske ou pa konn fè manje ayisyen, eben, men yon videyo m pote pou ou, ki ap montre w kòman pou pa boule manje a. Moun nan pa care de videyo la, li pa care de paj YouTube ou an, li pa care ke ou gen 20 000 follower ou pa, li pa care ke YouTube peye w a chak vi, li pa care de ou, li care ke li gon pwoblèm ke l ap plede boule manje an, bèlmè l ap plede ba l pwoblèm paske mari a kòmanse ap pèdi pwa, eksetera, li gon pwoblèm ke l vle rezoud epi ou menm ou vin ak solisyon an pou li. Donk, estrateji de mak lan, li kòmanse pa ou menm, ou gon yon ti ide de kiyès ou ye, li avanse vè men kiyès ke n ap vize, epi kounye a, ou kòmanse ekri des messages clés. Kisa nou pral di moun sa? Kòman nou pral konvenk moun sa ke nou gen solisyon an vrèman? E ke solisyon pa nou an siperyè a lòt yo. Sa yo rele pozisyonman tou. Ou pral kòmanse konpare, ou pral di, men sa lòt yo genyen kòm òf, men sa m genyen. Epi ou pral konpare, ou pral di, men poukisa pa m nan siperyè. Ou pa jis mete l, ou pa jis make l sou yon label epi ou panse ke sa vle di kèk sa, fò w ka pwouve l. And m panse ke tout moun ki nan pro group Brand Pill lan ka rapidman di w gen plizyè fason ke w ka fè prèv de mak ou an pa rapò a testimonials, pa egzanp. Yon moun ki itilize pwodui a deja ka swa sou sit wèb ou, swa sou paj Facebook ou, li kite yon review pou l di ke mwen te itilize pwodui an, men ki rezilta l te ban m, eksetera, eksetera. Men, gen moun ki abize de sa, yo fè zanmi yo, fanmi yo ekri. Men, lipokrizi, y ap wè sa tou. Vrè kliyan ki bezwen, ki gen vrè pwoblèm nan, ki ap chache solisyon an, l ap annik li review an, l ap gentan konnen, a, sa se yon fanatik oubyen peye yo peye l pou l di sa. Men, vrè moun nan ki gen vrè rezilta, se li menm ki pral konvenk. Donk, gen plizyè fason pou asseoir positioning ou, pou montre vrèman ke w ka bay rezilta. Men sa se estrateji an. Men lè w fin etabli estrateji an kounye a, dizon ke w di ke, a, n ap vize plis medam ki gen tèl laj yo. Sa se estrateji w. Kounye a egzekisyon, ou gentan konnen ke logo pa ka mastòk. Paske logo sipoze atire fi. Paske ou gentan deside se fi ou pral vize. De la menm fason, ou gen di, a, m pral vize tout moun k ap viv Ozetazini yo, k ap viv New York, eksetera. Ou konnen moun sa yo toujou prese, moun sa yo pa pale kreyòl, ni yo pa pale fransè, ou pa pral ekri packaging ou an an fransè. Donk, se aspè sa ke kòmsi ki enpòtan nan estrateji an, ou gon yon sib, epi w ap fè tout sa ki nesesè pou atenn sib sa. Donk, dabò la stratégie, ensuite l'exécution. Mentnan, pou m reponn kesyon nan de manière directe, li bon pou ta pale a yon pwofesyonèl ki konn kòman, jisteman, pou li kominike avèk piblik ke w ap vize a. Paske ou gen dwa fò nan kreye pwodui. Pwodui w lan gen dwa, mwah, the best dous makòs ever, right? Men sa pa nesesèman vle di ke w ap ka vann li a piblik ke, paske menm papiy gistativ yo diferan. And ou gen dwa wè sa kòmsi gen yon bagay ki pike pou yon Ayisyen, pa nesesèman pike pou yon Ameriken. Oubyen yon Latino. Paske nou, anviwònman w, fason moun nan abitye wè w reklam, pa egzanp, nou menm, kisa nou itilize anpil nan reklam? Komedi. Yon komedi, m te ka di peyizàn. Men èske nesesèman yon reklam de ce genre ta pral rive sou yon moun k ap viv Sendomeng, sou yon moun k ap viv Ozetazini? Donk, fò w vrèman konnen kiyès w ap vize dabò, epi kounye a ou kreye yon estrateji ki pou pèmèt ou rive sou li. That's all I got for now. Okay, okay. Time is running short, so I want to switch to one thing, yon kesyon pou Candy, because it's coming on 7, but I want to give everybody else a chance to ask a question. Candy, are you still there? Wait, I see your camera is off. Yeah, I'm there. Internet la te fè m dekonekte pandan yon ti tan. Yeah. Ok, so m konnen ou se nan yon espas agrikilti. When it comes to tout teknoloji sa nan, avèk e-commerce or in technology in general, èske ou wè gen yon pil opportunity la pou moun yo nan espas sa, especially farmers yo, moun yo, people who own a lot of land, èske ou wè gen yon pil opportunity la pou yo? Yeah, gen anpil opòtinite. Gen anpil opòtinite e m estime ke nan sektè a, nou pa eksplwate teknoloji ase. Nou pa eksplwate tout sa ke teknoloji ta ka ofri nou. E nan anpil peyi nan mond lan, sitou an Afrik, nan anpil peyi, itilizasyon teknoloji nan agrikilti bay anpil rezilta. Aktyèlman an Ayiti e anpil lòt kote, n ap fè fas a yon sòt de kriz de mendèv. Sa vle di pa genyen pa genyen menm kantite moun yo ki deside pran relèv nan travay latè. Daprè yon etid ki fèt sa gen kèk ane, gen prèske 20 pousan pitit peyizan, pitit agrikiltè ki pa konte rete travay tè. Donk, nan yon kontèks kote ke 80 pousan pitit agrikiltè yo pa deside pran larelèv, pandan ke nou pa vrèman nan yon pwosesis kote ke agrikilti ap mekanize pou n ta gen machin k ap ranplase moun, nou deja atann nou aske sitiyasyon ap vin pi mal, n ap vin pwodui mwens dans le futur e n ap enpòte plis. Nan de peyi, sitou an Afrik, kote ke y ap fè fas avèk menm pwoblèm sa, kote jèn yo pa vle enplike yo nan agrikilti, gen de bagay ki ba yo gwo rezilta. Premye a, se pwomosyon antreprenarya agrikòl, fè jèn yo wè opòtinite biznis nan agrikilti, e dezyèm nan, se entegre teknoloji nan agrikilti. Entegrasyon teknoloji nan agrikilti nan anpil peyi, li atire jèn yo vè sektè a. Paske jenerasyon sa a li menm, m ka di, jenerasyon sa a, se tankou teknoloji, li grandi avèk teknoloji. Jenerasyon an grandi avèk teknoloji e anpil kote, ogmante itilizasyon teknoloji nan agrikilti, vini avèk plis solisyon teknolojik a pwoblèm agrikilti, atire jèn vini nan agrikilti. Donk, m panse nou gen anpil, anpil, anpil pou nou tire de sa an Ayiti, gen anpil opòtinite ke nou pa eksplwate ase. E sitou, bon, si m pran yon egzanp trè senp, pa egzanp, done, gon gwo pwoblèm done. Menm, e menm agrikiltè k ap fè jaden an li menm, li pa gen done sou jaden pa l yo, sou pwòp jaden pa l yo. M pa bezwen di w si Leta li menm, Leta ta, oubyen gwo, oubyen ONG k ap fè aksyon yo, oubyen antrepriz ki bezwen ofri de sèvis, m pa bezwen di w si lòt aktè sa yo ta gen done. Menm agrikiltè a ki gen pwòp jaden pa l, li pa gen done yo. Li pa gen ase done sou li. Pa egzanp, nan milye riral lan, w ap rankontre anpil agrikiltè ki ap fè gwo jaden, k ap depanse anpil kòb, ki fè anpil kòb tou, nou p ap neglije sa, men anpil fwa, gen de ane yo fè pèt, yo pa fè pwofi. Yo pa menm konn sa. Yo pa konn sa paske yo pa vrèman nan yon lojik kote ke y ap vrèman mezire rezilta yo, kote y ap fè evalyasyon rezilta yo, e dikou yo pa genyen done sou menm pwòp eksplwatasyon agrikòl pa yo. Donk, si o nivo mikwo yo menm yo pa gen done sou eksplwatasyon agrikòl yo, se si ke Leta p ap gen ase done sou agrikilti, enstitisyon mikwo kredi yo p ap gen ase done sou agrikilti lè y ap devlope solisyon pou prete moun lajan. E sa ap bay, sa gen de konsekans k ale pi lwen. Donk, menm ONG yo k ap fè de aksyon, yo p ap gen ase done, etsetera. Donk, nou gen anpil pou n tire de itilizasyon teknoloji nan agrikilti, pa sèlman e-commerce sèlman, men tout solisyon teknolojik ke nou te ka pote a de pwoblèm sektè a ap fè fas. Nou gen anpil opòtinite, gen anpil opòtinite nan sa, nou gen anpil pou n tire nan sa, e nou poko vrèman eksplwate sa sifizamman. Bon, m mande yon lòt kesyon sou sa. Si ou t ap ban nou yon egzanp ki te pi fasil pou moun, let's say college students, moun yo, timoun yo ki nan college, ki ap, you know, that's gonna about to graduate. What is a easy example or yon egzanp, kòman yo ka itilize teknoloji pou yo kreye yon opòtinite nan sektè sa? Bon, gen anpil egzanp ke nou ta kapab pran. Anpil egzanp ke nou kapab pran sou kijan agrikiltè kapab itilize, ta kapab itilize teknoloji. M ka pran yon egzanp trè senp. Imajine w, li trè senp pou nou fè de aplikasyon mobil ki pèmèt nou fè de kalkil de baz. Se pa bagay ki difisil, se bagay nenpòt etidyan nan jeni elektwonik oubyen syans enfòmatik kapab fè, oubyen nenpòt devlopè kapab fè. De aplikasyon ki ka pèmèt yon agrikiltè, yon moun k ap fè jaden, li anrejistre done l yo. Pa egzanp, jodi an la, li achte yon ti angrè pou 2000 goud, pa egzanp, li mete l, li ekri l yon kote, li sèlman pran telefòn li, li ekri 2000 goud. Demen li achte semans, li anrejistre done a. Yon aplikasyon ki jis itilize tout done sa yo ki la rantre pou fè de kalkil pou li alafen, pandan ke l ap mete depans li, l ap mete kòb li antre. Donk se de solisyon ki pa vrèman difisil, e youn nan gwo defi ki pral gen pou solisyon sa yo, se fè moun yo adopte yo. Se fè moun yo adopte solisyon yo, paske se vilgarize yo, paske kreye solisyon an se youn, men fè agrikiltè la, fè moun k ap fè jaden an itilize l, se yon dezyèm bagay. E m panse, sa se pa, li difisil, men se pa yon bagay ki enposib, paske M konnen nou vrèman gen yon fèb to de penetrasyon de smartphone oubyen de entènèt an jeneral isi an Ayiti, men kanmenm kanmenm gen anpil pwogrè. Ou ka ale trè lwen, ou ka trè lwen kote ou pa t panse w ap jwenn yon smartphone nan men yon moun, ou wè moun nan l ap fè jaden l, epi smartphone li nan pòch li, men byen si, smartphone sa se yon smartphone li ka petèt itilize sèlman pou l fè apèl, sèlman pou l fè apèl, rele moun, alarigè, si moun nan jèn li ka itilize l pou Facebook, WhatsApp, men li te ka fè plis, li te ka fè de bagay k ap pèmèt li fè jaden pi byen, e ki ka pèmèt li ba l plis, ki ka ba l plis gou, fè l wè li gen plis enterè pou l rete fè jaden. Okay, okay. So, Edwin, you was about to say something? Yeah, I mean, aplikasyon yo enfini, vrèman enfini. Gen de aplikasyon ke ou jis fè yon foto de tè lan, epi li ka kwadriye l ba ou klèman. Li di w egzakteman men kòman pou, men ki kantite semans ke w ka mete ladan l pou l ba w yon randman maksimal. Epi menm sa Kenzie t ap di an, lè w ap rantre depans sa yo, depans, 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 gon aplikasyon li ka ba ou egzakteman men a konbyen pou ta vann yield lan, pou ta fè pwofi pa rapò a rekòlt ke w pral fè an. An dotre tèm, paske youn nan pwoblèm ki genyen se ke fèmye yo pa nesesèman konnen, alò peyizan yo pa nesesèman konnen a konbyen pou yo vann li pou yo, dèfwa yo fè pèt, yo pa konn si yo fè pèt, eksetera. Men sèten aplikasyon, e lè m di aplikasyon, anpil moun panse ke, ooh, fò n al Silicon Valley pou n kode yo. Jan de kalkil sa yo ka fèt sou Excel. Ou ka kreye yon dokiman, yon Excel sheet ki pèmèt tout kalkil sa yo fèt, epi ou jis, swa ou mete Excel sa sou yon sit web, oubyen ou mete l sou yon aplikasyon ki of course ap pran plis bagay. Men se pou m di w ke se de choz ki totalman aksesib. E se pa nesesèman peyizan an ki oblije fè kalkil sa. Peyizan gen dwa gen yon randevou avèk yon moun k ap founi l sèvis sa a chak fwa ke li pral plante. Donk sa se yon sòt de, se yon kreyasyon danplwa tou. Ti jèn sa ki nan inivèsite toujou, oubyen ki fin gradye eksetera, ka mete sèvis li a tout peyizan yo, paske li konnen kilè peyizan yo pral plante. Epi li pèmèt, li akonpanye yo nan jan de kalkil sa yo, ki vin pèmèt kounye a ke moun nan fè le plis benefis ke posib. Ok, mèsi Edwin. Avan m ouvri pou tout moun mande kesyon yo, m gen yon dènye kesyon m ap mande nou. And then m ap kite moun yo sou Facebook avèk la nan chat la, avèk nou yo ka kòmanse mete kesyon yo nan chat la. Men dènye kesyon m gen se, si nou te gen pou chwazi yon platfòm, èske nou gen, well, m p ap di nou pou chwazi. Èske nou gen kenn rekòmandasyon pou moun yo sou ki platfòm yo ka itilize si yo vle kòmanse itilize e-commerce pou vann pwodwi yo or sèvis yo? Or sa ou t ap di yo si yo t ap chwazi yon platfòm? Kendy, ou prale? Kendy, ou ka kòmanse, Kendy. You can go first. Okay. Yeah. M panse li depann, li vrèman depann de pwodui moun nan ap vann e de ki moun li vize. Li vrèman relatif, se yon bagay ki trè relatif. Pa egzanp, gen moun ki ap vann de pwodui ki petèt ap target sèlman Ayisyen, de pwodui ke sèlman Ayisyen ap enterese avèk. Pa egzanp, bon, m pa bezwen pran egzanp, paske pran egzanp kapab fè ke mwen restrenn de pwodui sèlman a kliyantèl ayisyen, men lè m di de pwodui ki target Ayisyen, se de pwodui ki sible prensipalman Ayisyen, ke moun nan ap vann, li di, ok, mwen menm m pral sou mache entènasyonal lan, se dyaspora m vle vann, se dyaspora m plis vle vann, se sou yo m konsantre m. La, moun nan oblije chèche yon platfòm ke anpil Ayisyen itilize. Moun nan ka petèt konekte avèk de store, kòmanse gen de store an liy tou, kòmanse gen de store an liy ki bay sèvis, ki bay sèvis sa, ki pèmèt moun konekte avèk mache entènasyonal. E nan ka kote ke moun nan ap vann yon pwodui ki pa enterese sèlman Ayisyen, ki ka enterese yon piblik ki pli global, gen de platfòm tou ki pi global, tankou Amazon, kote tout moun vini. Gen de platfòm tankou, gen yon platfòm tankou Etsy, pa egzanp, ke moun nan kapab vann pou li, sou li. Men li, sa vrèman depann de ki pwodui, ki sib, ki mache sib. Mèsi, Kendy. Edwin? Yeah, sèl sa m ka ajoute se aspè trafik. Verifye avan ke ou mete yo vrèman nesesèman ou chwazi youn, paske genyen ki peyan, genyen k ap pran yon ase gran pousantaj sou vant ou an. Donk vrèman mande tèt ou èske sa vo lapèn. An tèm de trafik, non sèlman ou fò veye konbyen moun ki vin sou sit lan, pa egzanp Amazon, tout moun vin sou sit lan, men konbyen moun ki vini pou pwodui ayisyen? Konbyen moun ki vini pou pwodui ki nan kategori ke w ap vann nan? Oubyen kategori ke w ap vann nan, konbyen ki genyen ladan l? M ap ba w yon egzanp senp, mwen gen yon liv sou Amazon, ok, m panse ke pi wo ke m rive an tèm de ranking, m kwè m se 33 milyèm nan kategori pa m nan. Paske tèlman gen yon pakèt liv k ap ekri nan menm domèn avè m, ke finalman, lè moun nan vini, mande tèt ou, èske l vo lapèn pou la, ke sou chak vant ou fè sou pwodui sa ke Amazon ap pran pousantaj ke l ap pran, alò ke lè moun nan vini, li gen omwen 150 milya de chans pou l pran yon lòt pwodui olye de pa w la. Donk tout sa enpòtan, peser le pour et le contre, kalkile trafik lan, konbyen moun ki vini, men vrèman èske moun sa yo ap vini pou yon pwodui, èske tou mwen nan yon kategori ke omwen mwen rankontre les standards. Dizon ke m ap vann riban, èske riban pa m yo osi solid ke tout lòt riban ki la yo? Kòman, kisa m pral di, kòman m pral fè, kòman m pral prezante pwodui m nan ki pral konvenk moun nan, ki, ben, lè m di konvenk, se pa yon anak. Se pa konvenk ou pral konvenk li, men se pa vre. Se vrèman ou pral mete an avan ke wi, pwodui m nan de meyè kalite, m gen pi bon riban ki egziste, oubyen riban m nan pi bon ke tan lòt moun ki nan menm kategori avè m nan, donk ou ta sipoze pran l. Donk, se, again, se de la strateji, fòk ou vrèman ka, m panse se, si gon bagay m ta renmen moun yo kenbe, se ke dijital lan an jeneral, e-commerce lan an jeneral, li pa kreye yon bagay pou ou, li pa kreye yon avantaj pou ou. Li jis mete w sou menm tab a tout moun. E paske li mete w sou menm tab a tout moun, li vin mete w sou menm tab avèk plis moun ke si w te just, si w t ap just vann lokal. Paske si w ap vann Petyonvil, ou an konpetisyon avèk store ki Petyonvil yo, oubyen de twa moun ki pase pa Petyonvil pou y al lakay yo. Men when you online, ou an konpetisyon avèk tout planèt lan. Ou an konpetisyon avèk tout planèt lan, gen sèten alien ki sou Mars k ap vann tou, ou an konpetisyon avèk yo. Donk la, se le moman ke ou pa ka just prezan. Fò pwodui w lan gen kalite an, fò pwodui w lan gen kalib lan, fòk li non sèlman ka antre an konpetisyon avèk pwodui ki te la deja yo, men anplis fò w ba l yon valè ajoute ki pou fè moun nan lè l ap chwazi li di, I'm gonna go with this one. And kisa k ka ba w jan davantaj sa a? Se, jan m di an, e-commerce lan, se yon zouti. Kisa k ka ba w avantaj lan vrèman, se travay anpil sou pwodui an, e m toujou di sa. Ou ka depanse 150 milya de dola nan marketing, si pwodui a pa bon, ou p ap ka fè kòb avè l. Ok? Paske dizon ke w ta reyisi anake moun pandan 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, y ap sèvi a pwodui a, y ap wè l pa bon, yo p ap achte ankò. Ou p ap gen repeat customer. Ou pral oblije ap chache nouvo customer pou w dekouvri anak ou an au fur et à mesure jiskaske l ale. M konnen sa sanble tankou yon bagay piramid, MLM, etc. yo. Men se jisteman sa k rive. Y ap chache, chache, chache nouvo, paske tout ansyen yo gentan desi deja. Apre sa, yo retounen sou yon lòt non, etc. Men a toujou avèk lè menm moun alatèt, y al chache nouvo anbasadè, etc. Ou pa ka fè l konsa. Travay sou pwodui an. Asire w ke pwodui an ap reponn a yon bezwen, wi, men ap rezoud yon pwoblèm tou. Ap reponn a yon demann. Paske gen anpil bezwen kote ki pa gen demann nesesèman. Nou bezwen rezoud pwoblèm fatra an Ayiti. Men konbyen moun ki gen yon demann, ki prè pou peye pou rezoud li, pou yon sèvis de ranmase fatra lakay li, etc. Donk demann lan enpòtan. Se a demann lan pou reponn dabò, epi kounye a lè w vin tèlman gen rantre ke ou gen ase de pwofi, ou ka di, m ka fè yon ti bagay pou bezwen an, ou ka gen yon responsablite corporate, se sa yo rele responsablite corporate, kote w ap fè yon ti byen. W ap fè yon ti byen, w ap ede kominote w, men avan fò biznis ou an siviv. E pou biznis ou an siviv, fòk w ap reponn a yon, fòk w ap rezoud yon pwoblèm ke yon moun genyen. E de manyè not only satisfaisante, men fò ale odela de satisfaksyon an pou l retounen kote w e pa yon lòt moun. Yeah, ban m ajoute de bagay rapidman, Ronald. Yeah, go ahead. Amelyore pwodui an, travay sou pwodui an trè enpòtan. Travay sou pwodui an, Edwin ap pale an trè enpòtan paske gen yon reyalite ke li difisil pou nou echape nou de li, se ke pou anpil pwodui oubyen pou majorite pwodui ke nou ta gen entansyon ekspòte, nou deja pati avèk yon dezavantaj nan konpetisyon an sou pri pwodui a. Paske nou pral an afè avèk des entreprises ki ap pwodui pa santèn de milye dinite, ki deja ap fè yon ekonomi dechèl, ki ap pwodui, ki gen yon kou pa inite ki pi piti ke nou, ki ka vann mwen chè ke nou. Donk nou deja pati pou anpil pwodui, pou pifò pwodui ki ta nan tèt yon moun la ke l ta vle ekspòte, nou deja pati avèk yon dezavantaj sou pri an. Donk lè w pati avèk yon dezavantaj nan konpetisyon an sou pri an, ou oblije jwe le tout pour le tout nan lòt aspè yo, nan branding. Sa vle di kijan pwodui w lan avèk mak ou a pral pozisyone li, nan tout lòt, nan kalite pwodui an. Donk nan tout sa ke ou ta kapab ofri kòm avantaj, ou oblije jwe le tout pour le tout. Pa gen, e kòmsi bagay lan pa gen jwèt ladan l, paske ou de advèsè a gentan ba w, konpetitè a li menm li gentan takle w fò nan pri an. Paske li gentan kapab vann mwen chè ke ou. Li nan yon peyi kote ke yo sibvansyone pwodiktè. Li nan yon peyi kote ke li jwenn prè pi fasil ke ou. Nivo risk li pi piti. Donk li peye mwens enterè sou prè l jwenn yo. Li ap fè ekonomi dechèl paske l ap pwodui plis. Donk la yo, tout la yo li gentan devan w, donk ou oblije vrèman pran devan l nan marketing e nan lòt aspè yo, nan pozisyonman pwodui an. E youn nan bagay ki trè enpòtan, evite panse ke le fè ke pwodui an ayisyen, sa pral fè ke li vann sou mache entènasyonal lan. Paske nou konnen ke nou gen de trè bon pwodui, nou gen de trè bon pwodui an Ayiti, nou konnen sa, nou gen youn nan pi bon kafe mond lan, youn nan pi bon chokola mond lan, men, èske sou mache nou prale an kounye a, nou pral an afè a de moun ki bay sa regle yon bagay pou yo, èske nou pral an afè a de moun ki care de sa? M ka pran yon egzanp rapidman anvan m fini. Mwen te an kontak avèk yon antreprenè, yon ayisyen ki gen antrepriz li Pari, ki ap vann de pwodui, men li pa vann pwodui ayisyen sèlman. Li vann pwodui ayisyen tou, men prensipal modèl li an baze sou pwodui òganik. Kèlkeswa kote l sòti nan mond lan. Li ka sòti an Azi, li ka sòti nenpòt lòt kote, li ka sòti an Frans menm kote li ye an. Li vann de pwodui ki òganik e ki 100% natirèl. Lè mwen apwoche l epi ap fè echanj avè l sou posibilite pou ke li ta distribiye pou Agrigou, pwodui poud jenjanm, poud safran, avèk lòt bagay ke Agrigou fè, li te ban m yon repons ki te vrèman fè m reflechi. Li di m ke li menm antanke vandè, li konnen ke jenjanm ayisyen an, li te met aksan sou jenjanm lan, de pa awom nan, jan l pike a, etsetera, jenjanm ayisyen an ap pi bon ke pifò jenjanm ke l te ka jwenn, jenjanm òganik ke l te ka jwenn pou l vann. Men li pral vann jenjanm sa sou yon mache kote ke moun nan p ap achte paske jenjanm nan li ayisyen, men l ap achte l paske li òganik, e sesi e pa òganik nan bouch non, e pa vandè a k ap di l òganik non, li sètifye òganik avèk yon badge ke yo mete sou pwodui yo ki, yon ti sèk ke nou ka konn wè sou pwodui ki make òganik, sètifye òganik. Donk, moun sa yo menm se sa yo bay enpòtans, se èske pwodui an sètifye òganik. Yo fè de enstitisyon konfyans ki gade pwodui an, ki analize li, ki fè de tès sou li pou gade èske li òganik, poze de kesyon bay, mande de kaye de chaj pou pwodui an, pou yo gade kote matyè premyè lan sòti, etsetera. Moun sa yo, se sa yo fè konfyans. Menm si pwodui ayisyen an, nou konnen se yon pwodui prèske, jenjanm ayisyen an se yon bagay yo prèske pa met angrè ladan li, ki pike anpil, etsetera. Donk, sa yo kapab gen enpòtans pou moun ki nan dyaspora, men sou mache pa l la, kote ke l ap vann a de Fransè ki vle manje de manyè sèn, moun sa yo pa care de si pwodui a sot ayisyen, yo sèlman bezwen yon so òganik, sètifye òganik sou li, e yon so ki koute chè. Donk, se yon egzanp pou montre nou ke repons wi pwodui ayisyen pa toujou sifi pou ke nou sipoze ke yon moun pral achte pwodui an. Yep. M ap ajoute, m ap ajoute ke youn nan fason ke nou deside de, alò, kòman nou egzekite, alò, kòman nou defini strateji de marque, se yon teyori ki rele jobs to be done. Nou ka fè rechèch sou li. J, alò, yon J T B D. Se yon teyori ki pèmèt ou di w ke moun nan, pwoblèm ke w ap rezoud pou li a, sèvis ke w ap vini avè l lan, pwodui ke w ap vini avè l lan, li sipoze rezoud yon pwoblèm nan djòb ke moun nan gen pou l fè. So, nan djòb ke moun nan gen pou l fè, se mennen timoun li lekòl, jwenn yon pwomosyon, relax, veye sou sante l, etsetera. Ou p ap janm jwenn nan okenn focus group, ou p ap janm jwenn repons lè w mande moun nan, kisa w gen pou w fè nan vi w, ki tach ou gen pou w akonpli, ke moun nan di w nan tach sa, nan lis tach sa ke l di w, fò m konsome pwodui ayisyen. Non. L ap di w fò m konsome pwodui òganik, L ap di w, li ka menm di w fò m sipòte yon kòz nan yon peyi soudevlope, nan yon peyi an vwa de devlòpman. Sa ka rive, paske moun nan santi ke fò l fè sa. Men, fò w konnen ak kiyès ke naratif sa ap atire, kiyès ke, e kòman w pral package naratif sa, kòman w pral kominike l de yon fason efikas k ap atire moun sa, k ap vin di ke, ok, m ap fè mak pa w la konfyans paske w ap fè tèl enpak sa vrèman. Donk, jobs to be done nan, se yon teyori ki pèmèt ou vrèman evalye pwoblèm ke w vle rezoud yo. E m ap repete sa Ken di an, p ap janm gon repons ki di ke, yeah, youn nan jobs to be done, fò m konsome pwodui ayisyen. Sa p ap janm sifi. Donk, ale pi fon nan tèt moun nan, m toujou di sa, premye djòb yon antreprenè se rantre nan tèt kliyan potansyèl li a, piblik sib li a, konn kòman misye reflechi, konn kòman misye depanse, konn kòman manmzèl viv lavi l, eksetera, pou w ka ofri l yon sèvis ki konplemantè. Donk, fò w konn sa l gen pou l fè, epi pou w fasilite l atenn objektif sa. Wow, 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 man. Nou bay anpil enfòmasyon, man. Nou sipoze peye pou sa, wi. This is really good information. So, mèsi anpil, mèsi anpil. I didn't see any questions, but we had some comments. And I think nou te gen youn from Sin Sin sou Facebook. Li te di, well, I think this is on one of your comments, m pa konnen, it wasn't a recent one, Edwin, men li te di, wi, se vre, Dr. Edwin, lè m te kòmanse chokola, chokola te jwenn yon gwoup Meksiken ki te bezwen, yo te goute yo, yo te goute, yo te renmen, se konsa se yo ki anvi m. So, Se pou sa premye estrateji lè w ap vann yon pwodui ki nan sektè food and beverage, premye estrateji a se degistasyon. Si moun nan pa ka goute l, an dout tèm, ou ka gen pi bon packaging ki egziste an. Ou kapab se Brand Pill ki fè branding ou, right? Men si pwodui a pa bon, moun nan lè l goute l, li pa gen bon gou nan bouch li, li p ap achte l. Se osi senp ke sa. Pwodui an sipoze bon dabò. Definitely. And then she also said, Kendi pale tè Afrik, wi, se vre, m konnen yon madanm Afrikèn ki vann igname Dubai. I'm not sure what that is, but Igname Dubai. I don't know if that's a name, but she agree with you, Kendi. So, Yams. So yeah, man, this is really, really good. M kwè nou bezwen kontinye sa. We're gonna do a part two to this. M kwè sa. Gen yon kesyon nan chat lan. Moun nan mande kòman nou kapab fè etid de mache a. Kòman nou ka fè etid de mache a? Kendi, ou menm ki fè etid de mache deja. Paske ou gon pwodui deyò a. Yeah. So, kòman moun nan ka fè etid de mache a? Yeah, m panse li vle, m panse li ka pa vle pale de yon etid de mache, yon etid de mache o sans laj, li ka vle pale de kòman pou konprann sa mache entènasyonal la nan kontèks ekspòtasyon an bezwen. Donk, m pa konnen èske m gen rezon, si m pa gen rezon, ka di nan chat lan. Nan ka sa, m panse, etan done ke nou ap pale de dijital, n ap pale de e-commerce, etc., etidye, konnen kòman mache a panse oubyen gen enfòmasyon sou mache a, li pa difisil, li pa yon big deal. Nou pral vann sou de platfòm. Le plus souvent, se de platfòm ki egziste deja. Kote konpetitè nou ap vann deja. Youn nan mwayen, premye bagay ke yon moun kapab fè pou ke li kòmanse konprann, li kòmanse gen de enfòmasyon, li kapab al gade karakteristik pwodui konpetitè a. E ankò mye, li kapab al gade ki reviews ke bayè, achtè yo kite. Sa vle di moun k ap achte yo, ki kòmantè ke yo fè. Sa ka rive, bon, si sa mande pou li de kòmantè ke 1000 achtè fè sou sit lan, se fè l. Paske gen yon grenn kòmantè ki ka vrèman chanje fason w ta prale e ki ka vrèman defini, ki ka vrèman desizif nan siksè pwodui w lan k pral antre sou mache a. Kapab se de, bon, l ap pi bon pou ou toujou, bon, l ap pi bon pou ou toujou si se de kòmantè k ap kritike pwodui konpetitè a, paske la w ap konnen ke w ka tou, d'entrée de jeu, ou ka vin ak yon bagay an plis. Men menm si se de kòmantè k ap felisite pwodui konpetitè a, yo enpòtan pou ou anpil paske ou pral nan konpetisyon, ou pa ka pèmèt ou a la baz pou tou kòmanse avèk mwens asèt, mwens atou ke konpetitè a. Donk, reviews yo, yo trè enpòtan. E pale avèk de moun tou. Pa ezite pale avèk de moun, ou ka konnen de moun ki Ozetazini, ki nan dyaspora, ki gen de zanmi ki petèt pa ayisyen. Konekte ak moun, itilize koneksyon yo, itilize rezo yo pou tande feedback moun, pou tande kijan moun wè pwodui, pou tande kisa moun bay enpòtans lè, quand il s'agit de jenjanm, de manje jenjanm pa egzanp. Kisa yo fè avè l? Petèt isit se te nou plis fè avè l, men sa ka rive nan mache ou prale an, moun yo pa gen abitid bwè te jenjanm chak maten, men kounye a èske ou pral envesti pil kòb nan yon ad kote ke ou pral mete yon papi avèk yon tas te oubyen yon gode te ladan l, pandan ke ou pral sou yon mache ki pwobableman pa wè te lè yo wè jenjanm. Donk, sa yo, yo trè enpòtan e yo pa yon big deal. Pale avèk moun, fè echanj, e tande feedback, fè customer discovery, e li kòmantè sou pwodui, li sa kliyan panse. Donk, m panse nou gen anpil, anpil. Teknoloji a ban nou yon gwo, gwo, gwo atou sou jenerasyon anvan nou yo. M ap ajoute yon bemòl. I knew you were gonna. Oh yeah. Neyanmwen, yon etid de marché li gen yon definisyon klè. Sa Kendy sot di a la pa yon etid de marché. Li se yon Yeah, li pa, yeah. altènativ. Li se yon, paske ou pa gen, m estime petèt ke pwobableman pa gen antreprenè an Ayiti ki fèk ap lanse, ki gen ase kòb pou l fè yon etid de marché en bonne et due forme. Men, sa Kendy di an, li ka yon sibstiti, men fò w konn limit li tou. Li gen anpil limit. Yon vrè etid de marché, yo asire yo ke pa gen okenn byè. Sa vle di, si w li yon kòmantè, pa egzanp, m ap ba w yon egzanp senp. Dènyèman, m fè yon acha. Se pwobableman pi bon pwodui ki egziste sou planèt la nan moman an. Epi gen yon moun kanmenm ki antre nan kòmantè lan ki jwenn yon bagay pou l di sou li. Men sa l di an pa veridik. Se jis yon, se sa yo rele yon hater, yon troll. Li jis di sa l di an pou l di sa l di an pou l kraze mak la. Donk ou menm ou pa ka pran sa kòm yon enfòmasyon. Donk se pou sa ke kòmsi fò gen ase de rekil e fò w konnen tou ke sa w ap fè an, li sibjektif. Li pa yon etid de marché, li totalman sibjektif. Jodi a m te gen dwa fè yon move eksperyans avèk mak lan, epi m di, a m ap kite mak sa, an yo ogmante pri a de tout pousan sa, m ap kite mak sa. Sa se sibjektif. Men si m ale dans les données, dans les statistiques, ou gen dwa wè pa menm gen 1% menm ki kite konpayi an. Donk, fò w pa janm nesesèman konte sou sa moun ap di pou nesesèman pran des décisions de business. Sa se premyè bagay. Dezyèm bagay, menm si se konsa w fè l vrèman, de manière subjective jan m di w lan, li gen valè. Li gen valè, sitou des conversations, pa jis li des commentaires non. Pale a moun yo kareman. Di yo, ah, yè m te wè w t achte yon tèl bagay dènyèman. Kòman w te twouve l, eksetera, eksetera. Pa poze l des questions, kòmsi pa vann tèt ou non. Poze des questions pou aprann de li. Kisa l renmen? Kisa w prefere? Ou prefere chokola cho oubyen chokola frèt? Eksetera. Donk, lè w fè sa, e sa se dezyèm bemòl lan, dokimante repons yo. Pa jis li di w sa epi ou fè yon konklizyon apati de sa, ou pa janm note l. Note l. Note l, note dat lan, note non moun nan, men ki lè entèl te di m li prefere chokola cho. Repoze menm kesyon a yon dezyèm moun. Epi apre sa ou ka konpile, ou ka wè ke, wè, malgre tout 67 premye moun m te poze sa yo te di m yo prefere chokola cho, epi gade tout rès moun m al mande yo, ki se petèt 250, yo di m yo prefere chokola glase. Donk lè sa, desizyon nan fè plis sans paske ou te pran yon dokimantasyon e ou te ka kantifye enfòmasyon nan. Ou te ka, ou pa bezwen yon statistisyen pou sa. Lefèt ou ka gen dwa de kreye de kolòn, cho, frèt, epi ou gade kiyès ki gen, kiyès sa ki te gen nan plis cho a, kiyès ki sa ki te gen nan plis frèt lan, eksetera. Donk, an dotre tèm, wi, fè de konvèsasyon sibjektiv, eksetera, li kòmantè, eksetera, men eseye kantifye l, eseye fè l vin pi syantifik ke w kapab, nan nivo ke w kapab. Yeah. E mèsi pou bemòl lan, Edwin. Sa trè enpòtan. Paske Jean-Louis, m kwè se Jean-Louis, Jean-Louis te pale de étude de marché, men m te gen enpresyon sa ke sa li te vle mande sou konvèsasyon an, se te sitou kòman pou apreyande jan de enfòmasyon n ap di ke moun nan bezwen anvan ke li monte sou mache entènasyonal lan. E m vle ajoute yon bagay ki sou sa Edwin t ap di an, sa Edwin t ap di an ki trè enpòtan, m vle ajoute yon bagay sou li. An Ayiti, gen yon grav pwoblèm done ki konplike lavi pifò antreprenè, pifò antreprenè ki vle fè yon etid de mache. Men petèt youn nan, yon moun ki ta deside jodi an la fokis sou mache entènasyonal la, gen yon pwodui l panse moun yo ap bezwen, e m si ke w ap jwenn plis done ke moun ki an Ayiti. Pwofite de sa, al gade done sa yo, de done ke de estatistisyen itilize, de modèl, de metòd ki ase pèfòman pou ke yo mete disponib. Pwofite de yo. Si done yo la, mezanmi, pwofite de yo, al gade yo, gen de rapò, gen tèlman literati nan peyi sa yo rich sou pwodui yo, sou endistri yo, gen de bagay ou pa menm panse ou ta pral jwenn ke ou jwenn. Donk, pa egzanp, ou ka sèlman al Google jenjanm, epi pifò enfòmasyon ou jwenn yo, se de enfòmasyon ki pa konsène Ayiti. Bon, si se sou mache sa yo ou pral vann, otan pwofite de yo, paske nou menm, nou pa travay ase pou ke nou mete yo disponib. Epi si w kapab kolekte de done tou, de done primè tou ou menm, ou ka kolekte de done primè ki petèt ap disponib pou moun k ap vini nan endistri an pi devan, etsetera. Se trè, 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 trè enteresan, menm si gen moun ki ka estime ke yo pa gen enterè pou yo mete done sa yo piblik, si yo depanse ladan yo pou konpayi pa yo. Super enpòtan. Ok. So nou gen yon lòt konsèy, se konn nan ki kategori ke w ye. Ou gen dwa ap vann yon pwodui oubyen w ap vann yon sèvis, men w pa janm konn kòman l rele. And m panse li pi fasil pou yon moun k ap vann yon sèvis pou l fè sa. Pa egzanp, m ap ba w yon egzanp senp. Ou gen dwa ap fè bagay la, w ap plede fè l, w ap plede fè l, w ap plede fè l, w ap fè yon bwochi, pa egzanp, si se yon ajans kreyatif ke w genyen, ou toujou ap vann bwochi, men ou pa konnen ke bwochi lan li nan kategori layout design. Se yon egzanp. Pa egzanp, ou gen dwa ap vann, m panse sa te rive m dènyèman, ok, moun nan gen yon pwodui, yon pwodui ekstraòdinè ke l ta sipoze ap vann 100 dola, men li vann li, like, 20 dola, men se paske li pa konnen nan ki kategori ke l ye. Paske kategori yo, se sa ki defini pri mache an. Donk, si w ap vann yon bwason, pa egzanp, li gon pri. Men si w ap vann yon bwason fonksyonèl, li gon lòt pri ki siperyè paske li gon kalite siperyè ke l ajoute. Donk, eseye idantifye nan ki kategori ke w ye. E sa pèmèt ou jwenn plis done pa rapò a sa tou, paske w ap fè yon rechèch sou kategori ke w ye a. Ok, nou gen de lòt kesyon. This one is from Sofonita. I think that's how you say it. Ki jan de estrateji nou pral mete an plas pou fasilite moun ki nan milye riral yo itilize teknoloji an nan agrikilti a? I think that's for Kendi. No, I think that's for you, Ron. That's for me. Bèl, bèl ide. I'm not an agronomist. M byen kontan Edwin, m byen kontan Edwin di sa paske repons mwen ta prale oryante vè sa, an kèlke sòt. M byen kontan Edwin di sa se pou Ronald. Paske m panse youn nan mwayen pou ke nou fasilite e moun yo itilize de teknoloji, dabò fòk teknoloji sa yo egziste. Dabò, lè m di teknoloji, fòk solisyon, e pa teknoloji yo non, solisyon teknolojik yo fòk yo egziste. Paske teknoloji an deja la, donk nou ka kreye de aplikasyon, de platfòm, etsetera. Donk fòk solisyon yo adapte yo, yo egziste, de solisyon ki vrèman rezoud, de solisyon ki, de aplikasyon, de pwogram, etsetera, de lojisyèl ki vrèman rezoud de pwoblèm ke moun yo ap fè fas e ke moun yo ka gen aksè avè yo. E pou ke nou fasilite e solisyon sa yo kreye, m panse se la de pwogram tankou Bèl Inisyativ oubyen Chanm de Komès la, yo antre an je, e menm Leta avèk tout lòt aktè ki ap entèvni nan sektè a, se ensite moun kreye yo, paske jèn yo, youn nan sa ki si se ke jèn yo, yo trè inovan an jeneral, gen anpil jèn ki gen konpetans yo, donk kounye a se ensite yo travay pou modèl, pou domèn nan, ensite yo travay pou sektè a. Si nou gen anpil jèn ki sòti nan inivèsite yo, ki diplome nan jeni elektwonik, ki diplome nan syans enfòmatik, e ke jèn sa yo se de jèn le pli souvan, yo fòme yo pou y al travay dan de ajans, etsetera, men petèt yo pa ensite jèn sa yo a pran de inisyativ pou yo pote de solisyon yo menm. Donk, m panse youn nan solisyon se òganize de hackathon, pa egzanp, e fè de konkou pou di moun yo, ok, ganyan ap gen tan kòb, ap gen tan kòb pou ke li devlope solisyon l lan, pou l fè de solisyon l lan yon antrepriz k ap fè kòb. Donk, moun nan gen yon semèn, 3 jou, 2 semèn, pou li devlope, pou li itilize konpetans li nan teknoloji, pou l devlope yon solisyon ki ka rezoud yon pwoblèm presan nan domèn agrikilti. Lè sa a, ou fòse jèn nan ale sou teren pou l al fè rechèch pou l konnen ki pwoblèm moun yo ap fè fas. Ou fòse jèn nan chita pou ke li devlope de solisyon, e meyè solisyon yo, ou prime yo e ou ba yo akonpanyman teknik pou yo enplemante yo, e sa bay solisyon, sa bay rezilta tout kote. Donk nou pa gen pou nou reyenvante lèwou, m panse se volonte an, se volonte aktè yo ki vrèman, vrèman manke. Ya. Pou m ajoute sou sa Kendy di an, m renmen ale dans la simplicité. Teknoloji dijital, se de gwo tèm vrèman, men te gon epòk, yon bouwèt te teknoloji, yon wou te teknoloji, yon mato te teknoloji. Pou mwen, nan moman n ap pale a la, nou gen ase zouti pou n ta rezoud pwoblèm sa yo. Paske, de la menm fason ke teknoloji an ka fasilite w, men jan m di w lan, si yon jèn ki gen yon aplikasyon, li gen smartphone nan, li gen aplikasyon sou laptop li, li gen aplikasyon sou telefòn li, li just ale. Tout peyizan yo pa bezwen genyen, li jis mete grenn sa a la dispozisyon de tout. De la menm fason, gen dwa gen yon videyo sou YouTube, oubyen yon tutoriel sou masterclass, etc., ki pale yon nouvèl teknik de, ann pale de idwoponik pa egzanp, yon fason ke ou ka plante san tè. Ok? E m konnen ke, ok, se pa de choz ki trè komen, men ou ka plante san tè avèk dlo sèlman, ou jis mete tout nitriman yo nan dlo a, epi gen yon lòt bagay ankò ki rele kilti vètikal. Sètadi, olye ou plante atè de manyè orizontal, ou plante an vètikal plito, detaj an etaj. Se de choz ki fasil, se de choz ki fezab, se de choz ke ou pa bezwen teknoloji, ou pa bezwen entelijans atifisyèl pou fè sa. Men, nou p ap fè l. Nou p ap janm pran yon dokimantè ki te an anglè, ke nou tradui, ke nou òganize, nou pran yon dimanch, nou envite tout peyizan ki nan zòn nan vin gade dokimantè sa, nou tradui l, epi apre sa nou chita, nou fè yon 5 minit, 15 minit ap diskite de sa n sot gade nan dokimantè lan. N ap ret lakay nou, n ap gad Netflix. Donk se pou m di w ke nou pa nesesèman bezwen yon gwo nouvo teknoloji fèk parèt, dènye kri, etsetera, pou nou fè dè zaksyon. Nou gen bagay yo deja, nou gen pwojektè, nou gen televizyon, nou gen kaye, nou gen plim, se mete pou nou mete men nou, like, ou menm kote w ye a, ou gon bagay ke w ka fè ki ka itilize teknoloji nan agrikilti pou ogmante randman. Si w nan yon zòn, an palan de data ke Kendy t ap di dènyèman, nou pa gen done. Si w nan yon zòn, yo plante kafe, yo plante je ne sais pas, poukisa w pa fè yon ane, yo di, ok, bon, ane sa, men sa n ap fè. N ap mezire egzakteman konbyen tòn de pwodui ke zòn sa ka pwodui. So, ane sa nou dekouvri ke, ah, nou fè 10 kantite, 10 kilogram mango, 20 kilogram bannann, etsetera. Ou kimile tout, ou wè ke zòn sa ka bay yon randman de tan tòn de pwodui an jeneral. Epi ou jis deside ke, e si n ta eseye ogmante kantite de tòn sa? E si n ta ogmante, m pa di double l, men ann eseye ogmante l. Ki estrateji n ka itilize? W al nan inivèsite yo, ou fè rechèch, w al online, ou fè rechèch, ou kreye yon ti komite, sa m renmen rele yon ti task force. Epi nou jwenn de estrateji, nou aprann peyizan an, a petèt si w te fè l tèl jan, avèk tout respè wi, paske yo gen anpil bagay ke yo ka aprann ou ke pa okenn inivèsite ka aprann ou l, men ou kreye yon bagay ki pèmèt ou vin kolabore avèk yo, yo vin benefisye de teknoloji ke ou fèk vin avè l lan, ou menm tou ou vin benefisye de savwa ansestral ke yo te genyen an, epi nou vin ogmante randman an vrèman. Epi imajine w chak ti jèn fè sa nan chak ti zòn ke yo ye. Wi, wi, m dakò ak sa. I think you guys are spot on. Epi, you know, that is something that, of course, even with what we're doing, Bell Initiative, nou bezwen, you know, look at how we can actually be involved with sharing a lot of that information using some basic technology, because it doesn't take a lot of this. Li pa pran anpil execution pou fè tout bagay, tout ide sa yo. We already have everything in place, n ap itilize yo, teknoloji a, men nou p ap itilize yo nan yon fason ki ap, that's creating any solutions. We're consuming a lot of the technology instead of using it in the right way. So Kendi, it looks like we probably have another project on our hands in the future, man. So it's 7:33 now. I'm not gonna hold, I'll make drag this out any longer, but I do think we probably need to do this again. Mwen kwè n ap bezwen fè yon lòt pati sou sijè sa, because there's still some other things we have to touch on even within this space, and it's probably gonna evolve, and it's probably gonna even be more relevant as time goes on. So any final words that you guys wanna give to the audience, you wanna leave the audience with today as they go into this next week or 2 weeks, this month, or even the last quarter of this year, the last business quarter or trimès sa. Kisa nou vle yo pou panse sou, si yo gen yon pwodui, si yo gen yon business, what should they start thinking about right now during this last quarter or trimester? And I'll start with you, Kendi. Yeah. Bon, mo de la fin an pou mwen, se yon moun ki gen yon biznis ki vle, ki vle fokis sou ekspòtasyon, ki vle ekspòte, ki vle panse a ekspòte, ou gen anpil, m panse ou gen anpil devwa, ou gen anpil devwa a la mezon, ou gen anpil devwa a la mezon pou fè, e ou gen anpil rechèch pou fè, ou gen anpil rechèch pou fè sou konpetitè ou, ou gen anpil rechèch pou fè sou zouti ou ka itilize, sou ki chanèl ki plis adapte a pwodui w lan avèk sib ou an, e ou gen anpil rechèch pou fè sou kijan ou kapab vrèman amelyore pwodui w lan, pou ke pwodui w lan fè pati de meyè bagay ke Ayiti kapab ofri. Paske, m panse se petèt youn nan devwa ke tout antreprenè genyen, se eseye asire ke pwodui avèk sèvis ke n ap devlope yo, solisyon ke n ap devlope yo, yo fè pati de meyè bagay ke Ayiti kapab ofri. Paske, m panse gen anpil, anpil moun ki gen, lè yo wè Ayiti, ki wè yon seri de move bagay ke nou konnen, nou tout ki nan echanj sa la, ke nou konnen deja, atravè dènyè nouvèl yo, ou ankò nouvèl ke n ap tande nan radyo depi plizyè mwa oubyen ane. Men nou menm, si ke nou se dè antreprenè, si ke nou se dè moun k ap pran dè inisyativ, se yon devwa pou nou, pou ke nou kontribye a chanje narrative lan, pou nou kontribye a chanje fason ke moun ap wè Ayiti, pa sèlman moun ki nan nivo entènasyonal, menm moun, fason ke menm moun an Ayiti ap wè Ayiti. Paske kreye yon bèl pwodui, kreye yon bèl pwodui ki gen yon bèl prezantasyon, kreye yon bèl mak, e m panse li kòmanse gen yon enpak depi isit an Ayiti, li ogmante, m panse li ogmante nivo konfyans pitit peyi an menm ki wè l, ki kapab petèt fè yon zanmi kado lè l ale nan mastè, ki kapab fè yon zanmi kado lè l al patisipe nan yon konkou entènasyonal, ki kapab pote l kòm kado, ki kapab fyè pou l pataje sou rezo sosyo yo. Donk, nou tout nou gen devwa sa pou ke nou asire nou ke pwodui nou gen deja pou nou kontinye amelyore l, amelyore l san rete, toujou nan yon lit konsa, yon lit pèpetyèl, jwenn mwayen pou nou jwenn ki amelyorasyon posib ke nou kapab pote nan pwodui nou yo, pou nou fè an sòt ke solisyon nou kreye yo, biznis n ap kreye yo, pwodui ke n ap kreye yo, sèvis n ap kreye yo, fè pati de meyè bagay Ayiti kapab ofri. All right, mèsi Kendi. And final words, Edwin. Yeah, se jis ankò yon bemòl. M pa panse nou gen anpil rechèch pou n fè. Nou ka jis al sou browser nou epi nou tape www.brandpill.net. Epi n ap jwenn tout sa n bezwen jisteman an tèm d'akompagnement stratégique, an tèm de brand strategy, an tèm de exécution, an tèm de brand execution, ki ka jisteman ba nou akonpayman sa pou asire nou ke pwodui yo nan yon kalib ke yo ka antre an konpetisyon pa sèlman avèk de pwodui loko, men yo ka antre an konpetisyon avèk pwodui entènasyonal yo sou mache lokal lan, and then ale a lentènasyonal e yo ka ase konpetitif. E se sa nou fè, that's what we do, se misyon nou, se sa nou vle fè, nou vle ogmante kalib pwodui ayisyen yo pou jisteman yo ka kreye enpak ekonomik sa ke n ap chache a. Men kounye a pou mesaj lan pou rès fen dane an, etsetera, sitou ke w rive la, sa m ta renmen di se ke m konnen ke ou pa ka separe biznis de yon pèsòn, right? Menm les employés, etsetera, toujou gen aspè mantal de la chose. E m konnen ke n ap viv yon moman sipè difisil. M konnen ke nou pa janm gen yon moman osi difisil. M konnen, m panse ke paran nou ka eksplike nou nan tout istwa peyi an, se premye fwa ke nou rive osi ba. Men an menm tan, m vle di nou pou nou pa dekouraje, paske an menm tan, se premye fwa nou gen sèten eleman ki rive osi wo. E se premye fwa ke nou gen de zouti ki gen otan de potansyèl de chanjman nan men nou. Donk, se yon chwa, ou swa deside gade tout nwa lan, oubyen ou deside gade tout blan an. E ou kreye yon konsilyasyon pou pèmèt ou rezoud pwoblèm yo epi pou ale kote pou ale a. Donk, pa dekouraje, vrèman, la nou nan yon kafou, nan yon kote ke vrèman nou, se le moman vrèman, pou nou vrèman emansipe nou antanke pèp, pou nou kòmanse ofri sa n ap ofri yo de manyè kòrèk. Donk, se sa mesaj mwen an, mesaj mwen an se pa dekouraje, konekte antre nou, e si w pa konprann yon bagay, mande zanmi w lan, si w wè yon zanmi w ki pa konprann yon bagay, eksplike l, si w nan yon zòn ou gen enpresyon pa gen anyen pozitif k ap regle, kòmanse yon bagay pozitif lan, eksetera. Enplike w. E lè m di enplike, sa pa vle di vin prezidan. Enplike vle di moun ki bò kote w la, vwazen w lan, ti granmoun ki bò lakay ou an ki toujou gen pwoblèm nan, eksetera. Enplike w, kòmanse bay, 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 mete tèt nou ansanm, epi n ap ka kreye yon kominote. Epi vrèman dènye mo ke m anvi di a, se ke m ap remèsye Ronald pou envitasyon an. E m konnen ke se mwen nan semèn anivèsè mwen. M panse se te meyè fason ke m te ka bay tèt mwen yon kado, ke pataje konesans ke m akeri avèk yon majorite de moun ke posib. Donk, si yon moun ki ap swiv live lan sou Facebook, yon moun ki nan Zoom nan ta renmen fè Doktè Magloire yon kado, pataje enfòmasyon ke nou share, epi se pa grenn videyo sa. Paske Bell gen lontan ke l ap kreye jan de kontni sa yo ki pou pèmèt yon moun ki pa nesesèman konnen vin konnen sètèn choz. Donk, pataje jan de kontni sa yo ke n ap kreye an pou plis moun ka vin konnen jan de choz sa yo pou nou ka sòti nan sa nou ye a. Mèsi. Dakò, mèsi anpil, Edwin. I think that's a really, really good last message. M ap di tout moun mèsi, mèsi pou tout moun ki vini sou Zoom la, in the chat directly in the Zoom chat, e pou moun yo sou Facebook ki ap swiv nou. Konsa Edwin te di, pataje tout bagay n ap, content nan n ap kreye pou moun yo. Epi, I want you guys to make sure that nou swiv Candy, swiv Edwin sou rezo sosyal yo, go to their websites as well, wè sa yo ap fè, paske gen anpil kontni yo gen la, epi anpil enfòmasyon, anpil bagay yo ap fè tou, that you guys can start implementing as well. Si nou gen kenn kesyon, and you want to find out how you can, you know, start wrapping up and, you know, executing your dreams or anything that you want to do as far as business, or even if it's coming to exporting or e-commerce, tout bagay sa yo. Si nou gen kenn kesyon, Bell Initiative is a resource. Menm si nou pa gen ba yo dirèk, we can put you in touch. Nou ka mete nou nan, mete, you know, connecting you with other people who have the resources and information and gen konesans sou tout bagay sa yo. So, mèsi ankò. This is the end of the Bell session. It's 7:42. We're not going to hold you guys any longer. Have a good night. We'll see you again at the next Bell session. Till then, kenbe la. Kenbe la, man. Goodbye. Goodbye, everybody. Goodbye, goodbye. So, nou pa live ankò, non? Nou pa live ankò, non? Nou pa live ankò, non? We can have an after party. Let me stop recording.